Oh, man. M fatige. Oh. Papa. Papa. Papa, wi. Papa! Men misye espre l fè? Ou sa misye kite la m manje la? Cornflakes, cornflakes, cornflakes ankò. Anben sèl cornflakes sa lè sa ban m manje nan kay sa mwen menm. M pa konprann non nèg ou fè m sot jis Ozetazini, antre m nan Kanada pou se cornflakes sa lè w ap ban m manje chak jounen. Oh! C'est quoi ça, hein? Sa k pi nève m, e pa kòmsi misye pa gen kòb pou l ban m bon manje non men. Misye gen kòb l ap travay. Gwo chofè taksi li ye. Alò wè se madan papa l wi k ap manje kòb li. Lè fini, bagay madan papa sa, se yon bagay ki vrèman nève m wi mwen menm. Espesyalman madan papa k ap viv ann Ayiti yo. M pa ka konprann, ou se yon fanm, w ap viv ann Ayiti, ou pa vle al lekòl, ou pa vle al travay, se dyaspora ap tann antre nan peyi an pou vòlè l nan men fanmi l. Epi mwen menm al nan peyi etranje m pa ka menm manje yon bon ti diri kole. Madan papa sa yo toujou vle vwayaje. Yo tout kote. Gen anpil la. M wè nou wi. E pou tout mouri. Manje ti konflèks nou. Anben misye li menm li pap kite m anpè. M prete w on kòb nan men w pou m achte yon tenis ou la maten midi swa ap anmède m. Menm si m te gen kòb la m ta ba ou l. Oh oh. Se sa k fè pito m te ret ann Ayiti mwen menm. Paske lè w ann Ayiti, pa gen moun ki anmède w, kenenpòt sa w bezwen, w ap jis rele yon moun aletranje, l ap voye l pou ou. Ou bezwen yon telefòn, alo kouzin, ou ka voye yon telefòn pou mwen, l ap voye l pou ou. Ou bezwen yon tenis, alo kouzen, ou ka voye yon tenis pou mwen, l ap voye l pou ou. Men bò isit lan la, kiyès m pral rele? Jezi? E si m t ann Ayiti tou, m t ap gen bon ti komès mwen, m t ap fè bon biznis mwen, m pa t ap nan travay pou blan. M pa t ap nan travay pou blan. M t ap vann dlo, Fab, Klowòks, Digo. M t ap nan tout lari. Men machann savon lavi, Fab, Klowòks, Digo! Dlo, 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 2 pou 2 dola, 2 pou 2 dola. Mabi, kase mabi! Alimèt, plakatòks, balèn, balèn, balèn! Alimèt, plakatòks, balèn, balèn, balèn! Men krèm, men krèm, men krèm mayi a wi! Men krèm, men krèm! M t ap fè kòb. Men bò isit lan la, kisa m ka fè? Yo. Allô chérie? Oui, comment tu vas? Ou toujou ap ri chéri, tu bien konnen ke je ne parle pas français. Oui, mon français est marron, ton français est blanc. Non, non, papa m pa la, non. A m vle vin lakay lan? Ah mais ok, entendu-moi. Parce que tu connais que c'est la première fois que tu vas venir dans mon lakay. So, m konn kijan papa w ye. So, veye zo wi cheri. But m ap tann ou. Ah mais ok, au revoir. Enben, nou pral grennen prent! Woy! Woy, nou pral grennen prèt, mezanmi! Monchè, se prent, se pa pwèt! Nou pral grennen prèt, mwen di nou, prepare nou, prepare nou! Alo JS! BLCK Vidéo Média. Men, men, men. Mezanmi, nou pral nan peyi pou n al fete. Pa tande nou, rele anmwey! Nou prale nan peyi pou n al fete. 3 jou gras. Alo, Charlotte Auguste. Benita, pa tande nou. Alo, Ti Will. Lascahobas, la vini. Represent, represent. Puissance à Jésus, toute gloire repasse à terre. Kote. E gade, e, pou kòmanse, se pa tout glwa dwe fas atè. Se tout zanj dwe fas atè. Bon, e, kòman kay sa ye la? E nou pak kochon m ret la? Papa, pou wè se netwaye m ap netwaye kay lan. Netwaye w ap netwaye. M vin la, m wè jan w ap brase sou konn se vètè k pran nan sann dife. Kounye a w ap vin di m se netwaye w ap netwaye. Mwen menm sou sa deja, de granmoun pa viv nan menm kay. Ebyen achte yon kay pou mwen. Achte yon kay pou mwen. Achte kay pou mwen, mwen ki te fè w, mwen ki Bondye. Enhen, kiyès ki te di w al chifonnen manman w? Ou nan wè. E paske manman w se yon grennen pent, manman w se yon moun fasil. Ok. M a di sa pou ou. Sa sèlman w pwòp. Anyen w pa fè, se chita manje, tifle. Manje, manje kisa? Konflèks alèt sa, ou rele sa manje papa? Konflèks alèt sa. E jwenn ou jwenn li wi. Si m te kite w Ayiti pou w ap manje mayi fen lematen aransò, tèt mayi a pran lèzaprèmidi epi labouyi mayi leswa w t ap manje mayi a sou tout fòm. Bondye fè nou pa Ayiti la ankò. Nou Kanada, nou Montréal. Non men paske m fè w vini wi fò w pa Ayiti. Bon anyways de tout fason al okipe madan papa w yo tande. Madan ki moun? Madan papa w yo. Papa m gen madan? Oh kounya kounya w pa konn sa madan papa w ye wap pran pòz wap pran pòz egare w zye w zye w nan dèyè w li ye. Mwen di w pa di zye m la, pa di zye m kote w di zye m ye a, pase men m ka chifonnen tèt ou wi. Ou fin jwenn mwen yon pakèt pikan nan tèt ou, m di w koupe yo pa vle. E kot manman w pran wi. Kot manman w pran. Pase manman w kot wè l ye la, si m pat kouri kite li, li te ka gentan fè m. Bon anyways de tout fason e pa avèm pou vin pale konsa avèk vye ti madanm a fò yo an Ayiti yo. Ban m di w yon pawòl. Sa w regle? Ou p ap leve lou, ou p ap leve leje. Se mwen k rele, se mwen k reponn. Ou pa konn le premye, ou pa konn le dènye. Wonfle sèlman w pwòp. Ou manje pase tchonk. Epi kounye an la a, ou sòti pou vin fè. Wè la a, se mwen k kontwole kay la. Si w pa santi w alèz, mete w deyò. Chache wout kay ou. Degèpi w. Degèpi w. Bon, non, li m sòti pou vin ret la avèk vye madanm a paw yo. E, mo sa a, wè, wè, gade, wè. Le jou w repete l, m ap pran yon bagay ant le wè e le tande. Rache figi w. Pa janm repete m bagay sa a ankò. E sa k fè w ap fè moun, w ap fè moun pale nenpòt jan. E, kote, wè, ti balèn santi bon yo, yo santi mayas nan yon kay. Kot ti balèn santi bon yo m achte a? M pa pran okenn balèn la mwen, ou toujou ap make up story ou menm. Kòman w ap make story a? Ou toujou gon drama, ou toujou ap pale anpil. Bouch mwen pa pou mwen? E prete m prete l nan men w? Kiyès ki papa, kiyès ki pitit isit la? E pa ou menm? Ou pa menm ka ban m manje menm. W al vòlò. W al, e gade. M wè ou nan kont avèk Ezekyèl. Ezekyèl kiyès? Ezekyèl zanmi w nan, e ti nonm m pa konnen ti nonm lèd la k konn vin la. Sa k fè w di sa papa? M wè l byen move, m kwaze avè l lè m ap sot achte ti bagay yo pou ou la pou manje a. Epi kounye a la menm m wè l ap bagay, l ap vin la. Antouka, men m di l konsa m te kite w kouche anndan an la. Oh papa, ou pa sipoze fè sa. Si misye la, l ap vini di m pa la tande. Ey la soti kote w antre a. Rale, sa w al fè la a? Ey la, gade yon koze. Hein? Kòman w pa la a? Bon, lè w di, an, pou m tonbe nan bay manti pou ou? Anben, se yon timoun isi menm nan. Nou dezalòd! Nou, kiyès sa? M tande frape wi. Kiyès? Oh, Ezekyèl, kòman w ye Eze? M poze. Poze? Lò chita non. Epa w gen baton nan men w malad nan pye? Pa fè sa, m pap chita. Hein? M pa vin la pou m chita baz. Anben, w a ret kanpe, pa rele m baz non, se granmoun ki non m. Tande? Baz se moun ki konn al drive avè w. Pa janm oze w rele m non sa w rele m nan. Lepè, vini m pale w. Sa w ap fè la? M vin la ba, m vin la, ou pa menm mande m sa m vin fè menm, w ap pale. Paske sa w vin fè a pa enterese m, lakay ou m ye. Vin m pale w lepè. Alò, sa w ap fè m la? Kot Ilay? Lè w konn al nan gòg magòg avè l la, m konn konnen. Se pa la kounye a w pa vin mande m kote Ilay. Ilay pa la, li sòti. Lepè ban m di w yon bagay. Wè m vin la, Ilay pitit ou dwe m kòb mwen. M wè depi m pa janm wè m mande Bondye vant mwen plen manje tout sa k la. W ap ban m Ilay, w ap ban m kòb mwen. Si w pran kòmanse manje gon rès. Shit! Yo, lepè! Wè, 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 ou janm konn sa k pral fèt la, lepè. Granmoun ki nonm. Ou poko janm konn sa k pral fèt la. Granmoun ki nonm, gade, wè bagay sa w lage la, vin sa. Ou poko janm konn sa k pral fèt la, lepè. Gade la, gade la, gade la. Ey, e pa gen zam, ey, e pa gen zam. E pa gen zam nan tout kay la. Fèmen bouch ou. Yo, lepè. Sa k gen ankò, hein? A kiyès w ap pale konsa? Hein? Poukisa w gen bwa sa? Ou te wè l fè papa m moute desann sou bwa vèn ap pale. Hein? Wè, ranmase tout bagay atè yo la. Ranmase tout! Ou pa wè bon moun nan kay sa. Ilay jete zam nan. Papa fèmen dan w! Pa di fèmen dan! Ranmase sa, ranmase, ranmase. Fè vit, fè pi vit. Ilay jete zam nan m di wi. Papa m di w fèmen dan w! M ale, m pa kote w prale? Kote w prale? Hein, gade nan zye m. Oh, l'ange de l'Éternel, kòman pou sécurité. Gade nan zye m. Oh, mon âme. Gade m nan zye. Kijan m rele? Kijan m rele? Ok, konbyen kòb m dwe w? Yo, bon kout kòb la, yo, sa, sa, sa. Ok, m dwe w 200 dola, retire sak nan pye w lan. Oh, sa, sa. Retire sak nan pye w lan! Ilay voye pitit moun yo ale. Wè, retire sak nan, mete la mwen. Mete la mwen! Wè, retire pantalon k sou ou an. Retire pantalon k sou ou an, m ba w. Pa fè sa, pa fè sa. Retire pantalon k sou ou an, wè. Wè, gen bagay, gen bagay, bon kòb. Retire, retire, retire. Retire mayo k sou ou an, mayo an m ap bezwen l tou, retire l. Retire l, retire l, retire l. Sa pa ka gen pa bò w. Ilay. Papa, fèmen bouch ou. Retire l la. Retire sa, retire. Fè pli vit. Kounye a ou pral plwaye yo, ou pral plwaye yo. Plwaye yo byen papa. Tou fè l pote kay la. Wè. Mesye de jwèt, mete w sou chèz sa. Ou te mèt ale. Ou te, m pa bezwen w la ankò. Mete w tèt ale. E, l ale? L ale, wi. Mezanmi, mezanmi, gad nan kisa mwen pran la. E, bon m di w, e zam tout bon? Papa, se yon zam jwèt li ye. Kòman? E, wè, gade, wè, bagay sa. Papa, se yon zam jwèt li ye. Gade, wè, menm an jwèt pa fè sa. Ok, papa. Gade, fouye tou, mete l. Ok, papa. Si lapolis vini la, y ap leve nou tou de, wi. Papa, bon, e sove m sot sove w. Ou sove tèt ou, se ou menm ki t al prete. Se ou menm k al mande prete, m pa konn prete nan men vagabon. E, bon, tande. Si zam nan te tire l. Se yon zam jwèt li ye papa. Yon zam ti grenn. Gade, m pa t ba w tout sa non. Ok papa. Si m te konnen pou sa w te ye, m te kite w nan men manman w Etazini wi. Mwen gran anpil wi papa. M sot sove lavi w, ou ta sipoze ap remèsye m la. Ou pa sove lavi m, ou dwe moun non prete kòb li, se remèt li kòb li. Ou konnen m p ap travay, w ap ban m kòb? W ap ban m kòb? Ban w kòb. Ah ok. E vre. Mezanmi wè. Gade, wè, bon. Se fini. Se ra, se ta. Ebyen next time m ap kite misye tiye w. Non, gade wè bagay sa tou al voye l yon kote mwen tande, voye l yon kote, paske si moun vin la, si moun serye, non, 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 pa kite l la. Papa, kote pou m mete l papa? Wè sa w di a? Pa di l ankò. Talè w ap fè moun rele m sitirè. M tande, m tande moun nan pòt la wi. Papa, al ouvè pòt la tande, misye ka rele polis. Ey, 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 ey! Ey, vin ouvè pòt, ey, vin ouvè pòt la! Li pa la! Vin non w la! Wè fwa sa m pap pran sispann. Sa m sot viv anba tab la la m pa swete viv li ankò. Gen kiyès? Wè, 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 pwochèn fwa m pa. Ah ah gade Joran Mèsi Mezanmi kòman papa w ye Mezanmi wo Ti gason kite tout afè l ap trennen chita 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 Enben nou la Epa w grandi nèt mezanmi wo Humm men Joran Kòman papa w ye Li la m te di m t ap vin la wi. L ap fè demeplè. Papa so. Non, men ou konnen. Ou konnen, depi timoun nan kay, ou gen. Sa w sot, ou sot konn bay mwen la, sa w pot pou mwen? E magazine m sot magazine la wi. Bon, m pa konn size ou. Gade sa m achte. Oh, ey, sa se yon bout rad wi. Pa bon, kite w pran lari a ti. Ey, bon, ey, e pa se yon moso pantalon w mete? Gade, ou pa wè sa bèl? Adje papa! Bon, te m di w. E Ilay m sot m vin wè la wi. Ilay? Ki Ilay? Ilay pitit mwen? Ki Ilay ki gen nan kay la ankò? Oh, e zanmi w li ye? Bon, ou konnen nou gen klas ansanm. Wi. Manman w kot Ilay a, pa Ilay w ap tape men w? E tèt mwen pa tèt mwen tèlman pa la. An, Ilay se zanmi w, pa vre? Wi, se yon devwa m te. Sòti anba tab la. E pou ou vizit la ye. Oh! Kòman w ye la, Johanne? Sa w t ap fè anba tab la? Ah, ou konnen. Wi, e, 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 wi, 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 wi. Pèp mwen se yon moun, e, e, ki dezanbare, m pa vle chita la. Chita la. Toujou nan barik la. Ki fè menm yon kalen m pa ka bay? Pèsekisyon vin tout jan. Mezanmi pa non m bezwen ale. Papa, se yon devwa, yon devwa de lakay wi m vin fè la. Devwa de lakay e mèt ou ye? Non, ou konnen m pa, hein? Nou gen menm klas, m pa konprann devwa, se yon matematik. Ah men retire liv ou n ap fè l a 3. Hein? Sa li pa konprann nan? W ap ka konprann li. Pa nan kou a avè nou. Se pa, e pa, e pa, ki pa istwa ou di w ap bay, e pa istwa? Papa, ou M fè nou m fè istwa. Nou wè 1804, on nèg yo rele Desalin. Ou pa ka konprann. E pa istwa Ayiti, se istwa Kanada. Non men Kanada, Michaelle Jean se premye fanm ayisyèn ki te gouvènè Kanada. Nan moman an la, se Justin Trudeau premye minis, men papa l te premye minis deja. Papa, on jan nou menm, ou oblije ap fè m wont devan demwazèl la non. Kòman m ap fè w wont devan demwazèl la? E pa lakay mwen m ye ankò? Depi w lakay ou, tout sa w di se sa wi. Bon premyèman, Johanne pa t sipoze vin lakay lan avèk ti bout sak bagay ki sou li a. Men, ou pa wè chal k deyò a? Sa se vi prive w. Wi ou pa ka vin lakay mwen. Ebyen se zafè k gade m si m mete l tou. Ou wè bagay la? Johanne, gita. Kite m non papa, kite m. Kite m viv. Gade wè m pral nan chanm nan la fè devwa a la, pa gen moun ki pral dèyè la. Oh, ki bagay sa w dèyè la wè isit la la. Oh, e vre? Eskize m wi cheri, ou konnen papa m tèt li pa dwat. Ou konn sa, ou pa bezwen eskize m pou sa. Paske menm nan lekòl nan lè yo rele misye pou reyinyon de paran, misye toujou ale al fè wont bagay, gwo bagay wi. Tann mwen, papa w konn al nan reyinyon de paran? Jan w tande an cheri. Eben misye te fin eklere. But anyways de tout fason ou konnen misye la so m pap ka met sik sou so ann pran pòz nap jwe yon ti jwèt tande. Ki jwèt nou pral jwe la? Manman m te gon ti chat li mare nan ti kab. Eben nou tounen timoun? Tande wi mwen kay pa mwen. Manman m te gon ti chat li mare nan pye tab la pandan map demare ti chat la gafonyen mezanmi anm janm kale ti chat ti chat kale m kale se pa li wap ri. Premye fwa mwen pati sa nan jwèt sa e pa konsa m te aprann li. Ah ou toujou ap pran pòz granmoun ou menm. Ki granmoun sa bon kèm di w an palan de granmoun kisa w fè a papa w nan kay la. Ah cheri pou m onèt avè w men m renmen m konn kijan m fè sipòte misye paske misye menm manje l pa ban m manje nan kay la non se sèl reflèks alèt ou wè la wi. Ah e sak fè m wè w pa gen dyanm sou ou a. Ah cheri ou byen konn kote dyanm yo ale. Hey tann mwen genlè se mwen ki dwe vin nan kay la pou m fè manje. E pa nan kay papa m nan. Sak fè sa? Oh oh papa m dedouble m kwè papa w pi mal ou menm. Papa m e pa vre. Fè kò yo. Papa m nan. Papa w. Bon lap pi mal. Papa w. E Ilay, gade, ou wè chanm ou an, chanm ou an santi mayas! Chanm nan santi mayas! Bagay sa a, sa pap pase. Johanne, si w ta pran yon gwòs, pou ki moun po kase a pou? Poukisa tout pawòl sa yo la? E pa yon devwa m vin fè a Ilay? Cheri, I mean, Johanne, m al nan chanm nan tande, si w vle vin fè devwa, w a vin. Mwen m ale. Toujou ap. Kote w prale? A pa timoun yo al nan chanm? Wè, pitit fi. A fò moun w al fè pitit fi. Pou w ta gou nan pè kòlèt gen dwa panse timoun nan legliz wi. Pou l vin jwenn Ilay la anndan yon chanm. Humm sa se mank de lekondwit. Pa gen timoun wè timoun sa kisa lap pot bay papal demen. Lè w gade, lontan lontan, lè timoun ap renmen, se anba pye bwa, bò rivyè, sou galri. Timoun pa antre nan chanm konsa. On timoun w ap pran, on gwòs w ap pran l sou plas. Pa nan chanm granmoun. Chanm lakay mwen. Sa pa ta ka fèt. Ay, livrezon, frè m, livrezon. Se yon livrezon k fèt la? Ki? Demwazèl nan grangou, so m ap pran ti konfès la. E, gade! Èske se yon, e nan rèv mwen ye oubyen bagay tout bon k ap fèt la? Ilay pale! Sa m wè pou ou a, Antwàn nan gobye pa wè! Lè pitit la ranmase yon gwòs, se pa mwen menm non k ap reskonsab. Ha! Ni mwen menm, ni pè kòyo. Pase sa se rekondwit. Kiyès sa? Ki moun sa? Oh, bonswa madam. Bonswa. Oh, oh. Ki moun ou ye? Se ou menm ki Mèsidye a? Ou deja wè m an chè e an nòs. Se ou papa Ilay? Wi, m se papa Ilay. Mezanmi Ilay ou ye? Gad pil linèt madanm nan. Oh, madanm, ou mat chita. Kay pou ou. Faites comme chez vous. Paske ou pa ta ka vini la, ou monte sou pil linèt ou, si ou konn se yon mouch ki tonbe nan lè, pou ou parèt byen deside, ou vin monte anndan kay moun, gad kòman ou vin chita. Byen alèz. Ou kage kò w. Madanm, ou ka di sa, ou ka di m sa k mennen w? Toutan m pa wè Ilay la, m pap deplase. Bon, ou pap deplase. Paske sa se sou moun. Ou pa ka vin lakay mwen, ou ta di mesye bonjou, kòman w ye, m ta ofri w chèz, m ta menm ofri w ti gout dlo pou bwè, m wè w vini kounye w chita sou chèz mwen, w ap danse sou mwen, se yon poupe gonflab. Madanm, ban m di w yon koze. Ou wè la a, se mwen ki mèt kay la, jiskaprezan. Ilay, se ladesant l ap fè paske se pitit mwen li ye. Lejou ke bagay lan pa bon, m voye l ale. Kisa w vin fè la a? Se ou k lage pitit gason lan pou mache ap rale zam nan Kanada sou pitit moun? Ki bagay? Zam? Oh, gad kòman m sezi. Ou sezi? Non, ma pitit mwen pa gen zam non, madanm. Ey, pa pale koze sa si lapolis vin la, tande, y ap leve w tou wi. Si w ap rale, ou se yon papa sitirè. Papa kisa m ye? Papa sitirè. Ou tande l la. Se yon papa sitirè. Men madanm m pa konn de kisa w ap pale non madanm. Se yon moun, madanm, ou wè la, kay sa, moi et ma maison nous servirons l'Éternel. Ou wè bagay zam sa w ap pale a la, se nan fim mwen wè l. Alò si se ou konnen ou sot kote w sòti pou vin manke pitit mwen dega, talè w ap wè la, ble ak lapolis, paske se lapolis k ap vin retire w la. Wouy! M ta renmen wè lapolis la paske lapolis la tou konnen gen zam nan kay isit la. Pa gen zam vre non cheri. Pa gen zam mesye nap jwe pa gen zam ou mèt chita tande pa gen zam paske m kwè ou te wè zam nan ou vin fout mwen deyò. Ou pa wè zam ou èske ou vin la wè zam men rantre ou wè zam men on ti kay nou genyen jis nou 2 kap viv ladann si te gen zam ou ta tire w. Pa rele konsa. Si w te ete ou ta ta. Bon madanm met w deyò w ale. Met w deyò la. Non, sa Ilay fè a pa bon. M mele. Jan m wè madanm sa monte a linèt sa la, l ap rele polis wi. M ap ranje pou si polis vini. Bon sa m pral di a lapolis? Ilay sòti nan chanm nan pou m konnen. Men wè l ap fè move san depi talè a. San ap tout kote w fè. Papa, sa k gen la? Sa k gen la, papa? Sa w fè la? Hein? Sa w fè la? Sa m Tout bri sa yo? Poukisa tout bri sa yo? Ou pa gen kesyon konsa pou mande m. Se akoz de ou menm ki fè m tonbe nan sa m ye la. Ou ap fè anpil bri, ou deja gen tansyon, ou deja fè sik deja, papa. Kisa? Sa w fè tout bri sa yo? Ou wè depi lè w vini an, m fè sik, m fè sèl, m fè pwa, m fè mayi, m fè tansyon, m fè tout. Se ou menm. Depi ou pa wè la, m gon bagay ki kenbe m bò la. Se gras akoz de ou menm. Men papa, w ap pale avè m oswa w p ap pale? M pa gen anyen pou m di w, m pa gen anyen pou m di w. Kounye a, ey, lè w vini nan jan w ye la, sa vle di pitit moun yo konsa tou? Non, se benyen m t al benyen anvan nou fè devwa nou pral fè an. Se benyen m t al benyen, papa, pa enkyete w. But pale avè m, ki pwoblèm nan? Sa k te gen la? Wè m pa ka di anyen ankò, m jis wè lanmò. Se lanmò m wè anfas ou la. Pale avè m, kisa l ye? M vle fè w konnen ke la pa la w ankò. Mete w deyò nan kay la, fè wout kay ou, pran pitit moun yo, pati avè li, al regle koze w. Enben oke papa, m ap ba w espas ou. Bon, ou nan ban mwen lontan. Banm timoun dezalòd. Oh jodi a e sou kòlè m ye wi. Depi m vini an la se kòlè sèlman m ap fè. Bon mwen m ta yon timoun konsa pito bon e pito manman l te nèke fon lam chak moun te manje yon tranch. Ayy! Pa gen moun nan kay isi a? Wouch pè pè kòyòt Jezi. Ou nan kay la? Wouch pè kòyòt la wi mwen m pap reponn li non. Pa gen moun! Gade derespektan mesye, gade tranbleman tè pou mwen. Ayy! Lètil! Ayy! J'ai trouvé son bébé, rend mon cœur considère bébé. Oh, pè kòyòt kòman w ye? Ayy! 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 Mèsi Dye! Pè kòyòt, rantre. Sa ye la? Gad gwosè mèsi Dye mesye! Ay! Ay! Kòman se ou pa salye mwen? Se kontan m kontan ou wè paske sa fè konbyen tan nou pa wè? Woy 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 se nou. Woy wi! Gad gwosè mèsi Dye mesye! Ah wi m pran bra. Non, si se pou bwa, monchè se pa bwa sèlman ou pran sa son kamyon wi. M pran a tout diri. M pran a tout diri. Pè kòyòt chita non kay pou ou. Ah wi, wi kay pou mwen. Gad nan sa m pran. Kay pou mwen. Kay pou ou. Kay pou mwen. Kay pou ou. Wi, sa se sèl ou menm ki gen kay mèsi Dye. Sèl ou menm ki gen kay. Pa di sa pè. Ou konnen m pa gen tan. Koze taksi pa ba nou tan. Ou pa gen tan. Maten midi swa m nan lari e ou konnen ti gason an isi. E la ou te wè ti gason m nan. M ta renmen wè Ilay wi. Li fon sòti. Paske lè m te rekonèt Ilay, li te òtèje pye m. Wi, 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 ou konnen depi lè l vini, ban m nouvèl Jojo non. Jojo byen? Ou wè Jojo? Gade w konn sa k pase? M ap chache jwenn nan kay la, m pa ka jwenn li. M te bezwen pou l fè yon bagay pou mwen. Tout jan m rele l m pa jwenn li. E bon timoun li ye, kèk devwa l ap fè, kèk pote. Wi, devwa l ap fè. Devwa l ap fè. On bon timoun li ye. Non, mwen se lekòl m mete Johanne. Lekòl m mete Johanne. Konprann? Hein? Lekòl m mete Johanne. Ah, men si w mete l lekòl, l ap fè devwa. San dout, se devwa l ap fè. Wi, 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 devwa l ap fè. Kòman, ou gen nouvèl madan dous la, madan Luc? Ou gen nouvèl li? Madanm dous w ap pale a. Ah, ok. Madanm ki fè dous la. Wi, Jaël, Jaël, Jaël. Oh, dam sa mouri, papa. Oh, ti bèk la, gade poko al vin banm sezi. Oh, dam sa mouri. Kilè l mouri? Nan bwase yon chodyè, yon chodyè dous. L ap bwase, m pa konn si te sikre, li te sikre, li tonbe, li tou mouri. Pòdyab, lanmò k touye l. Ay, wi. Oh, Bondye. Moun pa anyen. Oh, madan dous la mouri. Depi l fin mouri a tou, menm yon ti dous m poko janm goute. Gade kote l pase. M ap remèt ou vyèy lan. Twa vyèy ou te ban mwen yo, m ap remèt ou. M pa sou jwe domino jodi a la, paske gen de seri de bagay yon moun ap pran nan yon kay ou pa nan jwe domino. Ou wè vyèj la sere l, wa bay li yon lòt moun. Non, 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 non. Non, fè kwè, gade, ou wè la, mwen menm nan ou menm la, nan moman la, jan bagay la ye a, se kafe pou m ta ofri w. Non, papa, m pa vle kafe, papa. Ou konn sa k pase? M gon bagay m ta pral dèyè lakay la. M pa pral dèyè l non. Bourik fè pitit, se pou dwa l poze. M ap rele Johanne. L ap pote l pou mwen lakay ou. Pa rele. Wè, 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 pa rele. Kòman m pa rele la? Pa rele. Ou pa ka di m. Ou fè yon timoun, gransè timoun sa pou tout sa w bezwen se li pou w ap rele. Enben wi, se pou sa m te fè pitit wi. Se yon gran timoun li ye, kite l, kite l, pa rele l pè kòyò. Kòman pou m kite l la? Pè kòyò, si w pa vle, si w pa vle tande sa, pa rele. Non. Pa re, pa. Derespektan. Kite m rele, kite m rele Johanne. Pase pou l pote l vini la, anpi pou m pa janm menm deplase m avè w vle. E, pè kòyò, ban m di w, ou konn chante Satan, si w la, ou mèt ale, Satan, ou pa konnen. Oh! Ou konnen li? Ti chante sa w konnen si m konnen? Non, men se sa, pa rele. Non, chè, lè m fin rele Johanne. Mezanmi, gade kisa yon timoun vin mete yon moun. Eye! Adye Bondye manman oh! Adye wè mèsi Dye! Fò mwen renmen vyèy sa. Pè kòyò, m di w pa rele timoun nan! Non, fò di non. Mezanmi wo! Sa ye la? Pè kòyò. M tande, m tande, m tande. Sisye! Apa! Apa telefòn Joanne nan k ap sone? Se laj ki fè w sa. Kòman Joanne pa ret lakay mwen? M pa konn Joanne lakay ou. Non, tande, se laj ki fè m sa, men Sisye. Se laj. Wè la, wè la. Wè laj? Laj ka fè w wè Joanne kanpe devan w nan tankou zonbi. Ah, ok. Pa gen pwoblèm. Enben, si se laj ki fè m sa, enben m manke wè. Kite m rele ankò. Toma. Derespektman sa. Fè kwè ti dra sa e ti bagay sa la. Gade kote m mele Jezi. Ooh! Mesi Dye! Woy! Jezi mari mari. Sa dwe vire tounen woche deja bobo. Se pa, e pa telefòn, Johanne nan gen bon. Li pa konn sa pou li. Non, pa bay konsa. Ah, mesi Dye! Pa bay konsa non. Pè kòyòt, e moun pa w mwen ye. Hey! Hey! Kanpe pou mwen. Pè kòyòt kòman w ye? Kòman w ye pè kòyòt? Wè, wè, wè valiz sa la a, Johanne te la, Johanne te la, men nou pral nan mall, nou pral fè yon ti shopping. So, e sa k fè li te valiz li a pou m pran l pou li mwen menm. Tande! Mèsi Dye! E pa Ilay sa? E pitit mwen kontan l kontan. Gade non non fò ti gade Ilay! Non ale m prale. Ilay apa oh apa apa Ilay fin zanmizèl. Pitit ou ap tann mwen. Oh! Ou vrèman bo gason wi pè kòyò. Ah gade mwen satan! Pè kòyò m tèlman sezi wè men nan machwè m. Wè timoun isi? Gade! Wè timoun isi? Ya touye yon moun. Gade, mesye, ou fè m fache la. E panse m panse se fèmen ou fèmen Johanne ak pitit la wi. M pa ta ka fè sa. Se espre m fè m pito fè règ tintin w la. M konnen se de ti zanmi yo ye. Jan w wè li abiye a, e konsa l toujou abiye depi lè l vini. Ay, jan m wè l parèt ti zanmi la. Konsa l toujou ye. Men wi, Johanne ti zanmi l, lè konsa y al y al nan mall la, yo mache monte desann, yo achte ti rad yo. Bon, men mezanmi pèp. Gade konsa pase, si te konsa, ilè mèt jota Johanne. Wi, chak jou. Chak jou. Mezanmi, w ban m kondi yo. Nou pa jwe domino ankò, non? Nou pa jwe ankò? Non, nou pa jwe. Nou pa jwe ankò? Nou pa jwe, pèp yo. Ann fè yon vè anba nan foto an, m ap vini. On y va? E, men, pèp, mezanmi, o, gade. Vit la fin zanmi sèl nèt, wi. Non, m sezi. Se gade la, M sezi, wi. Ah! Men, pèp, m ap rive, m ap mete w nan bò baryè. Eben, mèsi bokou. Antouka, men, m ap pase wè pita. E, wi, n a wè. Eben, gad pitit la, mesye, pitit la fin zanmi sèl. O, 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 o. Timoun gen may. Enhen, ou p ap janm ka jwenn bout timoun. Ah! Gade kòman. Bon, pitit la monte sou yon talon la, m panse se. Kòman l fè mache? E, Joral? Wi. Sa w, nan kisa m, sa k sou w la a? Rad. Sa se rad pitit mwen wi. Epi? M konprann. Antouka, men m ale, m ale. M a wè, m a wè pita, m ale. Ou mèt ale, René Prent. Oh! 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 Nou wè lavi? Timoun nan yo! Men pandan se tan, pè Kòyòt fè twòp, fè twòp radòt pou tifi a. Joram se 19 an li genyen. Li gen laj pou l renmen, ni pou l fè pitit. Si m te gen pitit fi, e konsa m t ap ye avè l. Lè w kenbe timoun nan twòp, ou fè l fè twòp dezòd. Bon, alèkile fò Joram ta sou de timoun si l t ap fè timoun nan. Wi! Fò l ta sou de timoun. On timoun gen 19 an, ou fè yonn a 17, l ap grandi avè w. De a t ap twòp. Omwen fò l ta kòm mwen. E, ban mwen. Kè sa? Wi? A? Ezekyèl, bon, wè la, kounye la m pa sou bay jwèt. M pa sou jwèt a moun. Hein? Kòman w fin pa konnen? Pibliye byen wo la bòn nouvèl. Gade, wè Jezi pral tounen. aksepte l. Paske, wè, bon. Bon, de tout fason, e sou jwèt ou vin la. Mwen menm, Ilay, kote Ilay? Ilay! Vin pale w, granmoun. Ah, nou genlè bliye. Ey, gade wè sa. E pa bagay menm an jwèt pou pa rantre la avè m non. Tande? E ou anvi wè l? Ou genlè panse. Non, non, pa fè ti jwèt. Pa, oh! Oh, pa fè jwèt sa. Pa fè jwèt sa. Pa fè, ou wè ou rale m twò fò. Ou rale m twò fò. E m santi ou frape m. Kote m mete, prete mwen telefòn pou m rele polis. Pa, pa, prete mwen telefòn. Eskize. Tande non. Wè, m pa vin la pou m pale anpil. Gade, wè. Kòmanse met ni rad mwen yo la mwen, ni, de fason, kot pitit ou an? Pale vit non, kot pitit ou an? Oh la la. Oh, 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 oh. Ay, pa fè m bagay konsa non. Se mwen k kenbe w la, pa fè m bagay konsa. Ay, fout! Rete atè! E mwen k avè w la wi. Oh, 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 ah, eh, eh, eh! Non! Se mwen k ap ba yo. Se mwen k ap ba yo. Aprè mwen pou fin ba yo, Mèsidye a ba yo aprè. Ay! Non, pa fè m bagay konsa non, m di w. Pa fè m bagay konsa. Ay! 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 Mèsidye! Gade ou konn sa pase? Sa se premye bannann nan. Sa se pou 5 moun ou ta bay la. Oke? Ou wè nwa sa? Sa se pou 2 moun m t ap bay la. Ou konprann sa m di w la? Ah! Moun nou t ap bay yo? Wi. Ou t ap bay yon moun tou? Egzakteman. M gen yon dènye la pou nou bay. Ou wè sa? Wi. Epi, ou konn sa k pase? Kòm m wè ou gon vizitè la, n ap tou ba l kenbe sa. Jenòm, kenbe sa. Wi. Kenbe sa. Kenbe sa m di w! Ah, ou gran. Gad kòman ou granmoun gen may. Epi yo bliye sa yo deyò a wi. Mèsidye! Ah, ou sove lavi m. Gade! Pandan se tan m ap desann, m wè ti balèn yo atè a. M di, eh! Se ti balèn santi bon, pa wè? Wi, wi. Pase pye Ilay santi maya. Wi, m konn sa. Mezanmi wa! Pandan se tan m ap vin la, m wè vakabon an ak zam nan, epi m di, ah, fò m fè yon bagay kanmenm. Gade, m ap bo pye w. Wè, wè, gade, gade, si se pou sa, ou mèt bo lòt la tou. Wè, si se pou sa, ou mèt bo sa tou. Gade, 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 mèsi anpil, ou sove lavi m. Ou wè sa yo, n ap bay de moun. Mèsi, mèsi bokou. Bon, nou tounen, mèsi bokou. Sa nou sot wè a la, se yon fim ki pral sòti trè byento, ki rele Papa Sitirè. Nou ba w yon ekstrè an teyat. Men w ap gen tout entegralite a nan movie a, paske fim nan choute deja, se tout menm aktè sa yo ki la, e n ap mande w pou w bat yon gwo men daplodisman pou yo. So, e avan ke nou mete fen nan sware a, m ta renmen pran yon ti tan tou kout pou m prezante nou atis sa yo, pou nou fè konesans avè yo. M konnen lè a pral ap fè nou lagè, men n ap fè sa rapidman. Toudabò, m ap prezante nou She Love Mid nan wòl Joane, Kerline Doval nan wòl manman Ezekyèl, Pè Kòyòt, papa Joane. Nou gen Zo Djoubi, se Gaëtan nan wòl Ezekyèl. E byen si atis envite nou ki sòti byen lwen pou l vin pote plezi pou nou Monreyal, Ilay, ke n ap aplodi. E byen si, mwen menm. Alò, m ap envite GS ki te kòmanse sware a kòm animatè pou l prezante nou tout atis ki te monte sou sèn nan. Bat bravo pou GS pou mwen silvouplè. Pa jwe. Pa jwe a sa. Menm nan. San jwèt. Bat yon bravo pou yo toujou. M ta renmen nou kontinye bat bravo pou Melissa Pierre silvouplè k ap byen danse pou nou. Zo Djoubi ki te fè pati tou de sa. Zo Djoubi ki te fè pati tou de pyès la. Zo Djoubi. Nou gen Kade. Hein? Ou wè kou a. Ok, e nou gen JS. King Rabòday la. JS. Ou JS. Avèk Peter Remix, bien sûr. Peter Remix. Peter Remix la, pa konte. Nou gen CM, CM, kote l ye la? Le poète. Men, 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 men. Mezanmi an. Li dirèkteman de Boston, nou gen Mister Debonair. E nou gen Mesaje Anthony. Anthony nòmal. Mesaje Anthony. Wè, tout talan sa yo, yo bezwen yon platfòm, yo bezwen yon kote pou yo ka eksplwate talan yo. Bat yon gwo bravo pou yo. N ap di mèsi a pwodiksyon, fò remèsye sponsor yo tou, tou ale. Voilà, encore une fois, merci beaucoup. Merci à tous nos sponsors, nos supporters. Bien sûr, nou gen anpil moun ki ba nou sipò. Si nou ta pran pou nou site non tout moun la, aswè a la, nou pa t ap fini. Men nou ta renmen remèsye Gino Ferraro ki te pran inisyativ pou òganize sware sa avè nou. Gino est quelque part dans la salle sans doute. Gino, fò ti kanpe pou moun yo kapab wè w. Se li menm ki te di fò nou fè show a epi li kanpe avè nou pou show a pou ka fèt. Merci beaucoup. Merci à tous nos bénévoles. Will Jemenski, Chelo, anpil toujou, tout benevòl yo ki ba nou kout men. Frantz, notre caméraman qui est là, notre technicien de son, Keke, qui est quelque part sans doute dans la salle, nou di l mèsi. Sa m anvi di nou, nou chak ki la, kòm m fè l toujou dabitid, merci beaucoup, paske a chak fwa ke vous faites des déplacements comme ça, ça nous permet toujours, ça permet aussi aux artistes de continuer à évoluer, à rester en vie. Nou konnen ke sa k ap fèt la la, li trè pozitif. Donk se pou sa bagay yo ye. Donk se youn di lòt kòman sa te ye, atis ke ou te renmen, ki te pèfòme, e nou pa gen pwoblèm, nou prè pou les commentaires, les critiques, tout et tout et tout, tout sa nou ka pèmèt pou nou evolye, pou nou avanse, pou nou kapab grandi. Encore une fois, merci à vous tous. Chak grenn moun ki te achte yon kat ki te vini la aswè a, nou di ou mèsi. Menm si w pa t achte kat la, e kado yo te fè w kado l, ou la kanmenm, se gratè ou ye, mèsi.